Mesye Kikin. Yeah, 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 la toutan. Cameraman Top G. Poukwa ti m pran, hein? Non. Oh, Jezi, pou Letènèl, sa li pa dekole. Ah, se pa sa va. Priye pou l ta dekole. M ap fè w padon kanmenm. Sa kwa se dlo a mwen non. Frè m. E limena, limena, limena fo grimèl. A lè nan tounaj yo, hein. Nou pran look nou vle. Nou ale m bon, hein. Nou pran look nou vle. Wi, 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 wi. Fò m parèt tou. Li pa pase ti poud figi pou li menm nan. Vye poud ou gen li al pase ti kal pou li. Wa m fè mal pase. Anpil. Men samdi n ap fin fè. Bon gason mezanmi. Bos. Yo, sa n ap fè menn? Fòm, fòm nan. Atis jenès lan. Chwa pase devan kamera non cheri. Oh, oh. Misye bouche la men. Fò fè nou pa, fò fè nou pa. Madame sa pou. Bon. Kote mikwo m? Mikwo 2. Floup, floup. Bon, nou bagay konsa l ye. E n ap gade mwen Achille, mwen ap di zo pi fò. Bon, nou kanpe la. Kòmandan m deja sou kòmandan m tou pran la la kòmandan. Yeah! Bon, bon! Bon, kòman medam yo fè a bagay sa yo nan tèt yo? Li ka pran desen li menm. Li chak ap pran yon bò l ap bon wi. Hein? Talè.